Alo, bonswa. Mwen rele Daphné. Mwen se yon social worker. Mwen se yon entrepreneur. E mwen la pou m ede tout moun ki kapab. Si ou bezwen kòmanse yon biznis, ou bezwen kòmanse yon biznis online, ou bezwen konn kòman pou fè yon ekstra lajan, ebyen kontakte nou nan 267 332 72 05, n ap ede w pou ou kapab fè sa. Lè w pran klas la nan men nou, klas lan pran 4 sesyon. Nou rankontre yon fwa pa semèn pou 30 minit. Ebyen, kisa nou bay nan klas sa, nan workshop sa? Nou moutre w kòman pou w genyen biznis lisans lan. Nou moutre w kòman pou w gen idantifikasyon, nou moutre w kòman w ka gen website ou, e se ou menm ki ap gen kontwòl website lan. Nou moutre w kòman pou ou kenbe moralman, emosyonèlman, e answit nou moutre w kòman pou w achte, kote w pral achte, e kòman pou w pale avèk supplier yo lè w ap achte, kòman pou fè shipping, kòman pou fè peyman, kòman pou trete customer yo, e anpil lòt nan klas nan workshop sa. Ebyen, si w ta bezwen patisipe, nou gen klas ki kòmanse chak samdi aprèmidi e nou travay avèk schedule ou nan tan pa w. Nou gen klas ki fèt lè samdi e nou genyen tou ki fèt lè dimanch. Si w ta vle patisipe, ou ta vle pran fòs ou jodi an, ou kòmanse yon lòt bagay, ou kòmanse mete pouvwa nan men pa w, kontakte nou nan 267 332 72 05. N ap la, n ap ba w enfòmasyon ke w vle, epi n ap mete pouvwa pa w nan men w. Ciao!